Mwen se Lubin Jean Wendy, mwen gen 25 lane. Mwen se yon elektwoteknisyen, mwen ap viv Ayiti. Mwen se yon manm nan kominote Alèt Inite a. Jodi a mwen vin pale nou kòman sa te kòmanse e eksperyans mwen viv avèk kominote sa. Mwen ka sonje ki jou sa te ye, men se te nan mwa out 2024, kote mwen t ap manje nan kafeterya inivèsite a, yon ansyen etidyan abòde m e li pale m de Alèt Inite. Kote li te di m se yon aplikasyon li nan staff la e li ta bezwen èd mwen pou ede l teste l. Mwen ki wè se yon jèn e ansyen etidyan, mwen asepte mwen fè tout sa li te mande m fè e mwen antre nan kominote a kòm testè. Menm ki mwen te yon senp testè, staff Alèt Inite a te pèmèt mwen eksprime m, li te pèmèt mwen pwopoze m e li te pèmèt mwen te bay avi pa m sou kèk bagay. Kèk mwa sèlman mwen genyen nan kominote a, nan zòn bò lakay mwen fè pati de kominote katye a. E nou te ekri yon pwojè pou mete kèk lanpadè nan espas la. Se avèk yon kè kontan Madam Tassiana te anbrase pwojè sa e ede kominote a. Sa te vrèman touche m, sa te fèt nan desanm 2025, ki te pèmèt nou reyalize pwojè sosyal sa. Trè resaman la, avèk vag ensekirite a k ap grandi, mwen ki konstate ke gen anpil moun nan popilasyon an k ap deplase san kat idantite. Swa l pèdi, swa li boule, swa yo kouri san menm yo pa t gen chans pran l. Lè mwen eksplike l pwoblèm nan, li fè tout sa li kapab pou reyalize yon ankèt e abouti avèk yon fason y ap fè pou yo kapab bay moun ki nan espas sa yo pyès idantite pou yo kapab idantifye tèt yo. Se de pwojè sa yo, pèsonèlman, Alèt Inite mete sou pye ke mwen menm mwen vrèman aktif ladan yo, ki kenbe m a kè. Se de bèl pwojè ke mwen patisipe pou Alèt Inite ki vrèman make m. E Alèt Inite gen yon pakèt lòt pwojè ki gen pou vini, men de pwojè sa yo se kle. Eksperyans mwen tou gen avèk Alèt Inite, depi gen yon pwoblèm, nou toujou la pou kominote a, pou nou konnen kòman kominote a ye, kòman zòn pa w ye, èske ou pa an danje, e si toutfwa ou ta bezwen yon èd kèlkonk, depi gen posiblite a, l ap vini an èd. Pou mwen, Alèt Inite plis ke yon aplikasyon. Li se yon kominote, li se yon fanmi. Mwen viv anpil de eksperyans mwen gen avèk Alèt Inite, li pèmèt ou responsab e akoz de Alèt Inite, gen de pwoblèm ki genyen nan yon zòn, aplikasyon an gentan di w tèl zòn gen tèl pwoblèm, pa pase nan zòn sa. Donk, Alèt Inite pèmèt ke fanmi w, zanmi w kapab voye je sou ou, menm ke w pa pre ansanm avè yo. Depi yo pran responsablite yo, gon pwoblèm yon kote, yo ekri l alèt la sou aplikasyon an, ou menm ki fè pati de kominote sa ki gen aplikasyon an tou, ou gentan konnen gen danje tèl kote. Sa se yon bèl pwojè ki pèmèt ke menm ke mwen pa pre yon fanmi m, mwen pa kominike ansanm avè l, men si l ta gen pou l vin lakay mwen e nan zòn bò lakay mwen gen pwoblèm, m ekri sa sou aplikasyon an, li genyen aplikasyon an, l ap gentan konnen ke zòn nan pa bon. Sa a se yon pwojè ke jan peyi a ye la ki vrèman bèl e ki ka pèmèt anpil moun avan yo pase nan yon zòn pou yo gentan konnen kòman zòn nan ye, kòman sekirite a ye nan zòn nan. Pou ane 2024 antre 2025, jiskaprezan, pwojè sa, m ka di, waw, mwen santi ke mwen, kòman m te ka di sa, mwen santi ke mwen enplike, se, kòman m te ka di sa, se mwen fè pati de. de moun ki reyalize bèl pwojè sa, se yon fyète pou mwen. Pou m ap pale yon moun de Alèt Inite. Mwen pran swen jodi a pou m fè odyo sa, pou mwen di nou kisa m te santi, kòman m santi m kontan lefètke m fè pati de kominote sa. E mwen envite ou menm ki gen chans tande odyo sa, pou fè menm jan avè m, fè pati de kominote sa tou. Ale sou Play Store oubyen sou App Store, Alèt Inite tou kole, e w ap jwenn aplikasyon an, w ap kapab enstale l pou w fè pati de kominote sa. Pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, pou w grandi kominote a. E nan respè youn pou lòt, nan verite ke ou pral genyen, nan disiplin ke ou pral genyen a sa w ap poste sou aplikasyon an, sa ap pèmèt kominote a toujou rete yon espas ki safe, nou gen yon safe zone ki se Alèt Inite, e nan safe zone sa, n ap konnen ki kote n ka sikile, ki kote n pa ka sikile, lib e libè. Donk, e se sa mwen te gen pou m te di nou jodi a sou Alèt Inite. Donk, Alèt Inite ap travay sou tèren an, l ap fè yon pati antanke kominote, men nou menm rejwenn Alèt Inite antanke sitwayen pou nou kapab genyen yon espas ki fyab, yon kote ki fyab. Si n bezwen yon enfòmasyon sou yon zòn, èske n kapab ale ou pa, ke nou ka moute a tout kyetid vin pran enfòmasyon. Bonswa tout moun.